Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa pral depann de lè ke nou pral gade videyo sa. But nou konn non deja se Maria, Maria, nou ka rele l Swela, Maria. But objektif la se kisa li? Se 10K, 10K abone anvan mwa avril la fini. But m te ka di anvan mwa sa, mwa mas lan fini, men nou gentan nan 28. But anyway, nou pa ka di nan anvan mwa avril la fini. Silvouplè, tout moun, kòman nou ye? Mwen swete ke tout moun anfòm. But objektif la se kisa? Se pataje videyo a, like, kòmante, epi nou mande nouvo videyo nou bezwen. But si nou vle m fè videyo sou nouvo tip de manje nou ta vle m manje, but anyway, jan m ta ka repwodui an, mwen la e disponib pou nou, pou m fè kè nou kontan, pou m fè tout moun alèz, mete nou nan fason ke nou santi nou ta vle. But silvouplè, silvouplè, pataje videyo sa pou mwen, silvouplè. But kite yon kòmantè, abone, ankouraje zanmi w abone, paske objektif la se kisa? Se 10K abone anvan mwa avril la antre. But si te ka 15 tou, t ap ankò mye. Men m pa mande anpil, nou gentan 7200, pral nan 300 abone. Se toujou menm motif lan. Kontinye abone avèk paj YouTube la pou mwen, silvouplè, mes amours. But mwen renmen nou anpil, but se sa m te vin fè nou konnen. Pa bliye, demen si nou gen 4 videyo gentan disponib pou paj YouTube la. Bye bye tout moun. Bonne soirée. Jodi a se 28 mars 2025. Ok. Mouah!